Gen de chantè pale. An koup ou selibatè? An koup. An koup. Konbyen tan ou genyen nan relasyon sa menm? M gen 5 mwa nan relasyon. 5 mwa. Ok men nou gon tès fidelite nou fè la. Sa vle di n ap fè w ba nou nimewo moun ou ansanm avè l la pou nou rele l, pou nou poze l kèk kesyon pou nou wè si l fidèl ansanm avè w. Èske w prè pou w patisipe avèk nou? M pa ladann. Kòman w pa ladann? Ou ka eseye monchè paske sa ap vin kòmsi ba w asirans nan relasyon kòmsi pou w wè si moun nan e sèl ou menm li genyen menn. Non e pa pou se kwè m pa kwè nan madanm mwen non men si m met nimewo a sou telefòn ou aprè fò w ta siprime nimewo a. Oh w ap pyeje m. Misye bezwen pou pyeje m. Misye ap fè m ri. Baz sa mwen m gen moun mwen nan vi m deja sa m pral fè moun pa w la menm. Fòk ou asepte aprè w fin fè apèl la pou w siprime nimewo a. Pa gen pwoblèm. Ok pa gen pwoblèm. Misye fè m ri wi menn. Ann ale, èske m ap rele sou telefòn pa m nan oubyen sou pa w la? Non monchè, se sou telefòn pa w la monchè, li p ap bon monchè. Sou sa pou w rele l. Ok, ban m mete nimewo a. Men. Ay. Ok. Woy, talè. E videyo, apèl videyo li ye. Ah. Ok. L ap sone la. Kèt. Jan m wè nou genlè p ap jwenn li non. Ensiste. Kouman bro? Madanm mwen se yon moun ki renmen dòmi tou, m pa konn si l ap dòmi. Oh. Ah. Wi, byen pase l pa byen pase vre non men. Alo? Wi, alo, bonswa. Bonswa. Kòman w ye, w anfòm? M anfòm wi, gras a Dye. Se kiyès? Bon, alò mwen se JVP 509. Alò ou pa konnen m non, eskize m pou si m deranje w. M pa deranje w? Non, m pa twò okipe la non, men kote w jwenn nimewo m mesye? Enben, m ap esplike w. W ap tande m? Dakò. Wi, m ap tande w, m alekout. Ok, mwen ansanm avèk yon jenòm la, li di m konsa li se mennaj ou. Avèk yon jenòm li di se mennaj mwen. Enhen, alò se li menm mwen fè bay nimewo a, alò nou gen kèk, alò se yon show li ye. Nou gen kèk kesyon pou n poze w, èske w prè pou w reponn yo? Si sa p ap deranje w. M ap tande w wi. Ok, èske w ka di m konbyen tan ou gen ansanm avèk mennaj ou an? Avèk, nou apèn pral gen 3 zan. 3 zan? Wi, n apèn pral gen la. Ok. Men kibò l ap viv? Etazini. Etazini? Wi. E sa k fè m twouve sa louch, m wè sa louch pou di w avèk mennaj mwen, m pa konn. Ok, ou ka di m kòman mennaj ou an rele? Roberto, poukisa? Fout kraze relasyon. Roberto? Wi. Fout kraze relasyon. Fout kraze relasyon. Talè, talè. Ou kraze relasyon, ou kraze relasyon. A moun m ye a la pa rele Roberto. E ou gen ti jwèt non Roberto baz? M pa rele konsa, pitit Merize m rele. Enben, pa la. Men li di l pa rele Roberto non. Bebe. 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 Bebe, kiyès ki rele Roberto a? Bebe, kiyès ki rele Roberto a, bebe, kiyès? Yo fout kraze l. Li fout koupe apèl la, ou kraze relasyon bebe. Oh, sa w ye la bro, apa w ap kriye menn? M te pou nou pa fout kriye asou menn. M te pou nou pa fout kriye asou. M te pou misye pa nan kriye asou. M te di misye pa nan kriye asou, pa fout pa nan kriye asou. Talè. M te pou nou pa nan kriye asou. la, men. Talè, M te fouti misye pa nan grimas la, men. Talè, vin la. M te fouti pa nan grimas la, men. M te fouti pa nan grimas la, men. Talè, talè. Talè. M te pa nan grimas la. M te pa nan grimas la. N ap rele l ankò pou n ka bay, tande. M te pa nan grimas la. M te pa nan grimas la. Ebyen, ban m di w, men e pa ou k fè anyen non, men. Ou pa ka, oh, sa w gen la? Chè, ou pa ka, jan m wè a genlè pito m koupe bagay la men n a fin jere sa aprè. Yo, m te gentan di w non, men m te gentan di w non, baz. Ebyen, ban m di w, M te gentan di w non. Èske kite fanm nan di l kite ansanm avè w? Ebyen, m pa konnen, men m pa konnen kote la, men yo. Madanm ou pral twouve m sou moun wi, men. Men di w konsa, mennaj li rele Roberto, m pa rele Roberto. Mesye dan l ap griyen, men. Talè. Ebyen, ou te konnen li te gen yon lòt nèg, men? M pa t konnen non, men. E kounye a m ap konnen, men. E sa w ap fè? W ap kontinye avè l oubyen? Hein? M pa konnen non. M pa konnen, m p ap ka viv san li non. Ebyen ok, koupe, koupe, nou pral rele l pou n ka pale avè l.